Yon gran salut a ou menm k ap gade n nan moman sa a. Se toujou yon plezi pou nou rejwenn ou sou chanèl pa w lan, Analize pou w wè. Nou di byenveni a nou tout, anchante a ou menm ki nouvo ki ap gade nou pou yon premyè fwa. Nou di mèsi a tout abòne nou yo, mèsi a ou menm ki like, mèsi a ou menm ki pataje, mèsi a ou menm ki kite kòmantè. Avec vous c'est Emmanuel Alcide, c'est un heureux privilège de vous avoir encore une fois. Let's go! Ok, yon gran salut yon lòt fwa avèk nou tout. Nou espere ke tout moun anfòm. E kote pa nou, nou anfòm. Hein, gras a Dye. E n ap avanse, e n ap kontinye e pouse limit yo, kapasite nou. Anyway, different story for different days. Alright, so let's go. Jodi an, nou genyen yon sijè ki enteresan. Se pa premyè videyo ke nou ap fè sou sijè sa a. Men dènyèman nou te gen chans fè yon videyo sou li, kote ke nou te pale de fason un peu detaye, men pa vrèman toutafè aranje, hein? Men nou pale an laj, bon, anpil anpil detay. Dayè nou ap envite ou, e apre ou fin gade videyo sa, ou mèt al chèche videyo ke nou fè deja ki gen anpil detay, ki petèt gen dwa pa osi metodik menm jan avèk sa, men ki gen anpil anpil detay, tout sa ou ka bezwen pou wè kijan ke li kapab yon benefis pou ou, kijan ke ou menm ou genyen pou devwa, hein, pou kapab chèche aplike devlopman pèsonèl lan nan lavi ou. Donk, personal growth se meyè fason, se mwayen ki pi sur, hein, e Bondye ban nou pou nou kapab konnen ke demen ap vini meyè, se sèl jan, se si nou grandi nou menm. Donk, fòk ou genyen yon plan pou grandi, se sa yo rele personal growth lan. Sa vle di fòk ou kapab grandi e fòk ou grandi chak jou, fòk ou devlope tèt ou chak jou. Nou pral antre dirèkteman nan sijè nou an san ke nou pa pèdi tan. Nou di devlopman pèsonèl, c'est un voyage d'exploration de soi-même. Paske nan devlope tèt ou, gen anpil kapasite ke ou pral ou menm sezi wè kijan ke ou te vrèman kenbe yo limite nan ou menm. Pandansetan, se de bagay ki kapab etann yo, ki kapab ale trè lwen dapre jan ke nou menm lòm nou te kreye avèk kapasite natirèl ke Bondye te ban nou yo, e jan ke nou kapab devlope yo, ke se swa kapasite natirèl sa yo, ke se swa se lòt kapasite ke nou kapab akeri. Donk, se vrèman enteresan, vrèman emèveyan pou ou, lè ke ou pral dekouvri menm fakilte ki pi natirèl, ki pi bazik lan ke ou genyen lakay ou, a ki pwen ke ou kapab devlope l enòmeman pou kapab vin genyen yon pi meyè vèsyon de ou menm. Donk, se vrèman enteresan. Se sa k fè nou di devlopman pèsonèl, un voyage d'exploration de soi-même. An nou antre pi fon toujou. Nou toujou renmen bay yon ti definisyon, ba w definisyon mo yo tou, menm si nou pa fè antre fon nan etimoloji an. Donk, si nou ap defini mo an, nou ta poze kesyon, c'est quoi le développement personnel? Nou t ap konsidere lè mo konpozan, hein, ki fè tèm nan, ki konpoze tèm nan. Nou wè se de mo, se devlopman epi pèsonèl. Premyèman, dabitid mwen menm mwen renmen pran pèsonèl lan avan. Pèsonèl, sa vle di se yon bagay ki pwòp a ou menm, a chak moun. Qui est propre et particulier à chaque personne individuelle qui concerne une personne. Donk, se sa youn nan definisyon ki pi klè, ki pi bazik ke w kapab bay avèk mo pèsonèl lan, se sa ke l vle di. Dezyèm mo an se devlòpman. Devlòpman an, li, jan ke l sonnen an, se action de déployer ce qui était roulé ou plié. Tankou si w ta pran egzanp yon papye, yon tisi, de bagay konsa. Menm jan w wè yo pran egzanp lan de papye an, enben se menm jan avèk sèvo w, menm jan avèk entèlijans ou, menm jan avèk may ou, menm jan avèk kapasite ou, e menm jan avèk tout fakilte ke ou kapab genyen, ke se swa sa ki natirèl yo oubyen sa ki pa natirèl yo. E deja nou ap panse, nou kòmanse ekri yon videyo kote nou pral site, fè yon lis pou ou tout bagay ke w kapab devlope lakay ou, pou nou detaye l pou ou, pou nou vini a lis lan dirèk. M panse ke sa ap trè enteresan, l ap konplete lòt videyo ke nou fè deja yo sou devlopman pèsonèl lan. Lòt jan w kapab defini devlopman se fè de grandir, de croître, de se développer. Tankou, si w ta pran egzanp devlopman natirèl yon timoun. Donk, timoun nan, nou wè lè nou fèt, nou fèt ti bebe, apre sa nou grandi, nou devlope kò nou, e anpil fakilte nan nou devlope, nou vin ka pale, nou vin ka reflechi, e nou vin ka konprann, plizoumwen gen bon sans, konprann lang, epi kò nou tou devlope. Donk, sa vle di, sa montre nou devlopman an, se yon bagay ki nan nou, ki fè pati de nou menm. Nou fèt pou sa menm, nou fèt pou nou devlope. Se sa k fè w wè depi nan antran lavi nou, nan entwodiksyon nou nan mond sa a, nan mond fizik lan, nan mond materyèl lan. Donk nou wè ke premye bagay Bondye pèmèt ke nou fè, li mete nou nan yon eta ki vrèman nesesè pou nou devlope. E sa li menm li natirèl, ou pa bezwen fè okenn efò pou li. Donk yon timoun ki fèt ti bebe, l ap sèlman devlope natirèlman. Nou tout nou devlope nan a nivo sa a natirèlman. Lòt definisyon ke w kapab genyen ankò, ki kapab ban nou yon ide klè de devlopman an, se le fait pour quelque chose de progresser, de s'accroître, de prendre de l'importance, de l'essor, de l'expansion. La nou kapab wè le mot a tout dit, hein, e se sans sa yo ke yo eksplike l nan egzanp sa ke nou pran la a, se egzakteman sa yo ke w pral fè a diferan nivo nan vi w, nan èt ou. Donk se sa ki enpòtan pou nou konprann depi ke nou gentan byen sène mo an. N ap kontinye. Ceci étant dit, le développement personnel est le processus d'amélioration de soi grâce à des efforts conscients, tels que l'élargissement des connaissances, le raffinement de la philosophie personnelle, le changement d'habitude et l'acquisition de nouvelles compétences. C'est un voyage qui dure toute la vie et qui peut mener à l'épanouissement personnel et au succès. Donk, si w t ap bay yon definisyon de devlopman pèsonèl lan, aprè ke w fin pran mo yo, se konsa, hein, ou kapab defini devlopman pèsonèl lan. N ap antre pi fon toujou. Devlopman pèsonèl lan gen plizyè domèn ke li travay nan lavi w. E nou kapab fè de kategori avèk domèn sa yo oubyen aspè sa yo pou pèmèt ke w kapab konprann yon jan ki pi metodik, ki pi klè, sa ke devlopman pèsonèl lan kapab fè nan lavi w oubyen nan èt ou. A premye nivo ke devlopman pèsonèl lan travay lakay ou e ki vrèman trè enpòtan, pou nou pa di se sa ki ta pi enpòtan an, men bagay yo tèlman lye, nou pa kwè vre nou kapab konsidere youn pi enpòtan pase lòt. Premye nivo an se eta despri ou. Eta despri ou, an anglè yo di sa mindset. Dezyèm nivo an se konpetans ou. Konpetans ou, ke se swa kapasite entèlektyèl ou oubyen pwofesyonèl ou. Donk sa a, an anglè yo rele li skill set. Epi genyen tou yon bagay ki trè enpòtan, kèlkeswa sa w ap fè, ou bezwen sèvi avèk li, se sa yo rele zouti an. Devlopman pèsonèl lan, li fokis tou sou outiyaj. Se sa yo rele an anglè tool set. Tou lè 3 kategori sa yo, yo ansenyab e yo aprenab. Sa vle di ou ka jwenn moun ki ansenye w yo, e se menm jan tou ou menm ou kapab aprann yo. Ou kapab jwenn moun ki ansenye w mindset, ki ansenye w kòman pou devlope mindset ou. W ap jwenn moun ki kapab ede w kòman pou devlope konpetans ou, skill set. E w ap jwenn moun tou ki kapab ede w kijan pou devlope tool set ou. Ki zouti ke w bezwen, ki zouti pou mete an plas, e zouti ki ka deja a dispozisyon de ou menm, kòman ou kapab devlope yo. Sa li vrèman trè enpòtan. 3 grand kategori. N ap kontinye. Eta despri an, sa yo rele mindset lan an anglè, li gen a wè a filozofi w, manière de voir, de comprendre, d'interpréter le monde, les choses de la vie, e fason sa ke w genyen pou entèprete lemond lan, bagay k ap pase nan vi an, li pral dirèkteman, grandman afekte oubyen gide konpòtman ou. Sa fè chak moun genyen filozofi yo. Direktè Marius, pastè direktè Marius, youn nan bagay ke li te di nou, antanke pwofesè filozofi nou, se ke li te di nou, Yo pa aprann moun lafilozofi, men yo aprann ou a filozofe. Donk, ou pa ka aprann vrèman yon filozofi, men w ap aprann, ou ka sonde, ou ka tande tout jan de filozofi ki genyen, epi pou ou menm, ou kapab aprann filozofe pou tèt ou. Chak moun genyen pwòp filozofi yo. E se yon bagay ki trè enpòtan, ki genyen anpil efè, ke se swa negatif oubyen pozitif, sou lavi moun, se filozofi pèsonèl ou. Mindset lan, se perception et conception générale du monde et de la vie, si w vle fè l pi senp kòm definisyon. Nan nivo sa a, ou kapab aprann a jere emosyon ou. Ou konprann? E filozofi an, youn nan bagay ke li pral fè, li pral mennen w dwat avèk atitid ou, paske jan nou te di l nan definisyon an, li pral gide konpòtman ou. E atitid, se, yo defini l tou kòm mwayen ou wè tou, kòm fason w panse, yo defini l tou kòm konpòtman. Ki konpòtman ke w genyen, ke se swa nan lespri ou, nan may ou, ke se swa nan konpòtman emosyonèl ou, oubyen konpòtman fizik ou. Donk, filozofi ou, nòmalman ap bay, ap detèmine atitid ou. M panse ke nan yon lòt videyo, n a defini filozofi an, kòman w ka konstwi li, kòman w kapab rafine oubyen konstwi, rekonstwi. Petèt gen moun ki ka bezwen konstwi, petèt gen moun ki ka bezwen rekonstwi, petèt ka gen moun ki bezwen rafine. E nou kwè ke rafinman an, tout moun bezwen l. Paske ou pa janm fin absoli, fin total nan tout bagay. Donk ou toujou bezwen improvement, amelyorasyon, ou toujou bezwen pwogrese. Nou fèt pou sa. Youn nan bagay ki kapab fè nou santi nou byen, se pwogresyon. Depi w wè w pa pwogrese sou plizyè aspè nan vi w ankò, se si ke gen anpil chans ou ka pa santi w byen. W ap santi yon vid kanmenm. Amwens ke petèt ou nan yon nivo ke petèt ki vrèman, ou konprann, nou pa konnen, ki vrèman petèt lwen. Donk, ann kontinye. Donk, atitid lan, se manière d'être, se konpòteman ki manifès sèten santiman. Donk, nou te kapab di, atitid lan, se ekspresyon filozofi w. Se fason ke filozofi w eksprime. Imedyatman ke w gen yon filozofi, avèk filozofi sa a, pa gen lòt jan ke w pral eksprime l, se atravè atitid ou. Paske atitid ou, se li dirèkteman detèmine pa filozofi ou. Ok, kounye a n ap antre nan dezyèm kategori an ki se konpetans. Sa yo di an anglè skill set. Lè nou pale de konpetans lan la, nou pale de konpetans jeneral epi konpetans teknik. Konpetans jeneral yo, se yo ta gen plis a wè avèk konpetans natirèl yo. Fakilte natirèl ke w genyen, kapasite ke w genyen, gen sètèn kapasite ke w genyen, menm si se avèk yon premye oubyen yon segon degre. Donk, at least ou genyen fakilte sa yo natirèlman. E ki bezwen devlope e ki kapab devlope ekstraòdinèman. Konpetans teknik yo, se sitou sa ke ou aprann lekòl, sa ke ou ale nan lekòl akademik, pwofesyonèl, oubyen inivèsitè, e ke ou aprann yon pwofesyon. Se sa yo rele hard skill. Yo menm tou, yo kapab devlope enòmeman. Aprè ke w fin genyen, ou fin aprann yon bagay kèlkonk lekòl lan, ou kapab devlope konpetans teknik sa yo tou enòmeman pou w kapab genyen yon pi bon pèfòmans e konsa tou ou kapab fè yon diferans pami tout lòt moun ki petèt aprann konpetans sa tou. E se sa k fè w kapab wè, kapab genyen yon avoka k ap fè milyon pa ane, pa rapò avèk tout lòt moun ki nan domèn nan tou ki antanke avoka. Se sa ki fè sa, paske ou kapab devlope konpetans ke w deja pran an. E deja tou, se yon bagay ki inevitab, ki nesesè, paske ou gen yon mond ki ap update. Donk konesans yo update, tout bagay yo ap update de tanzantan. Nou pa menm gen yon mond 10 an ankò la. Lontan mond lan te pran, lè w te gen epòk, te gen laj, te gen de bagay konsa. Se de bagay ki ale sou yon dire, sou yon entèval prèske 50, 100 tan e plis, petèt menm. Men kounye a la, ou pa menm gen yon mond 10 an, paske nan 5 an, mond lan kapab update ekstraòdinèman avèk yon vitès ki vrèman enkwayab. Epi, sa w tande an, si w pa update, ou kapab retwouve w dèyè. Donk, konpetans, se kapasite, aptitid, fakilte. Se sa yo rele konpetans lan, skill set lan. Tou lè 3 mo yo vle di menm bagay. Lè w pran fakilte, pa egzanp, li vyen di laten facultas, facultatis, ki vle di kapasite, ki vle di abilite. Disposition naturelle ou acquise de quelqu'un à faire quelque chose. Se sa tou yo rele konpetans. Se dispozisyon ke w genyen swa natirèl oubyen swa ke ou akeri li, sa vle di se sa nou di lè w al lekòl lan, pou w kapab fè yon bagay. Men pou otan yo bezwen devlope tou, paske Kò w, natirèlman, li devlope, li gen yon etap de devlopman ke l fè natirèlman, ou ta di prèske ou pa bezwen fè anyen pou sa. Men aprè etap sa, li ap rive yon kote ke li kanpe. Kounye a la, se sa k fè nou di menm fakilte natirèl sa yo ka devlope. Kounye a, si w bezwen devlope kò w toujou, kounye a ou pral fè spò, ou pral nan gym, ou wè sa m di w, ou pral achte bon pwoteyin, ou pral achte sipleman, ou pral bat pou byen manje, ou pral bat pou byen dòmi. Konsa, w ap vin kontinye devlopman kò an nan yon nivo ki depase etap natirèl lan. Se sa ki fè w kapab wè yon moun te fèt trè mens, te parèt yon ti jan tankou li ta vle sòti trè mens nan kò li, epi ou ka sezi wè si li gen motivasyon, l al nan gym, li manje, li byen dòmi, li swiv de tretman ansanm avèk kò li, epi w wè li vin men gwosè, li vin, ou konprann, devlope misk, li vin devlope men gwosè bra li, men gwosè pye li, men gwosè pektwo li. Donk sa se yon pati nan devlopman pèsonèl lan. Donk sa se ou menm ki pou fè l. Donk ou p ap rete konsa, w annik wè kò an, non sèlman li fin fè etap natirèl pa l lan, epi pou wè ke l devlope misk ou devlope, men gwosè, men lajè do, men lajè lestomak ou. Non, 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 non. Donk ou gen pou fè yon efò konsyan. Se sa ke nou di nan definisyon devlopman pèsonèl. Si nou pran pa egzanp talan pou jwe foutbòl. Enben, la ankò, yon premye nivo, li natirèl, ou gen yon kapasite natirèl, ou gen yon don, ou gen yon talan, men talan sa a, si w travay li, l ap vin etann, l ap vin devlope yon fason pou w kapab pi pèfòman, yon fason pou w kapab pi ekstraòdinè avèk talan sa a ke w genyen an. Donk, si ou yon moun ou te mèt tande ke w gen yon talan, si w pa janm fè yon ti pratik, si w pa janm egzèse talan an, c'est sûr que ou kapab jwenn avèk yon moun ki gen mwens talan, men ki ap pratike souvan, petèt ki pa ka, ki gen dwa pa genyen talan natirèl lan, men ki pratike, afòs ke l pratike, li kapab bat ou, oubyen li kapab, depase w nan pèfòmans, paske menm si w gen talan, ou bezwen devlope talan natirèl sa. La kounye a n ap pran rapidman outi oubyen toolset. Pou ta vi pèsonèl, ta karyè pwofesyonèl, oubyen pou biznis ou, ou bezwen de zouti. Ou bezwen yon moun ki gen zouti. Ou bezwen yon moun ki outiye. Paske, si nou pran egzanp yon mekanisyen ki pral leve yon pàn nan yon machin. Tou depann de pàn machin nan. Ou p ap wè mekanisyen an annik sèlman nan tout pàn ke yo rele l vin leve, l annik ale avèk yon mato, yon biren. Ou p ap jwenn sa. Li pa ka konsa. Gen de pàn, gen de kote presi ke li prale nan machin nan, gen de pàn presiz ke li bezwen leve nan machin nan, li pa ka ale avèk yon mato, yon biren sèlman. Li prale avèk lòt tip de zouti ki apwopriye, ki pou pèmèt ke li leve pàn nan. Se sa k fè yo konsidere zouti an, outiyaj lan, kòm yon pa de devlopman pèsonèl ki enpòtan pou moun aprann. E ke ou ka devlope tou, paske sa ka rive ke ou gen de materyèl deja a la pòte de ou menm, men ou pa konn kijan pou devlope yo. Ou kapab gen yon biznis, ou pa konn kijan pou devlope l. E tout sa, gen zouti, gen moun ki kapab ansenye w, ki petèt ki aplikasyon ou kapab bezwen telechaje sou telefòn ou oubyen sou konpyoutè ou, ki sèvis ou ka peye, ou ka achte, ki kapab ede w swa nan biznis ou, oubyen pou devlopman pèsonèl ou menm tou dayè. Ou konprann? Paske premye kategori an, nan devlopman mindset ou an, gen de zouti tou ke w ap bezwen. Gen de liv ke w ap bezwen li. Gen de kontni ke w ap bezwen tande. Tankou kontni videyo sa. Genyen de liv odyo ke w ka bezwen tande. Genyen de seminè ke w ka bezwen asiste. Genyen, ou kapab bezwen coaching. Ou kapab bezwen peye yon coach pèsonèl ki pou ede w, ki pou coach ou nan, ke se swa nan biznis, ke se swa nan, pou mindset ou, pou filozofi ou, anpil, anpil bagay. Imajine w ke w ap pale avèk yon coach konsa. Lè coach lan mande w kibò w bezwen devlope, kisa w bezwen devlope nan ou, e nou kwè ke se tout aspè nan vi w ki bezwen kontinyèlman devlope. Ou di, bon, ok, m pral fokis sou finans mwen, oubyen sou pwofesyon mwen, sou tèl pwofesyon nan tèl domèn ke m ye. Enben, gen moun ki kapab konseye w, ki kapab di w, men kisa w bezwen al aprann. Ok, si w nan sale, imajine w ke w se yon moun ki nan sale, ou se yon moun ki nan vant, tankou w ap vann pou gen yon komisyon, w ap vann pou yon konpayi pou yo kapab ba w komisyon. Yo kapab di w, enben, ou bezwen al pran yon kou kominikasyon, paske ou bezwen kominike byen ansanm avèk moun yo. Yo kapab di w, ou bezwen pran yon ti nosyon sou marketing, paske ou bezwen sa yo nan domèn sa a. Pa egzanp, si nou pran vant lan, ou bezwen l nan domèn sa a, trè enpòtan. La, fòk ou konn ki zouti ke w bezwen pou kapab pèfòme nan domèn ke w ye an. Se nan sans sa a ke w bezwen zouti. Ou bezwen konnen ki zouti ou bezwen genyen, toolset yo, ou bezwen genyen bon zouti yo. Ok, la m kwè ke nou kouvri 3 kategori yo avèk des egzanp ki montre klèman kisa ke yo ye. Genyen yon lòt kategori oubyen gen yon bagay ki an paralèl avèk tout 3 kategori sa yo ki trè enpòtan, se sante fizik la. Paske pou mindset ou kapab byen devlope, pou atitid ou kapab rete byen, byen devlope, ou bezwen tou gen yon minimòm nan kò a, nan sante an. Paske si kò w malad, si kò w pa anfòm, gen anpil chans pou l fè enpak sou moral ou. Ou ka deprime, ou ka santi w dekouraje, ou pa ka fokis. Ou konprann? Donk, konpetans ke w genyen an, nan dezyèm kategori an, ki se konpetans, ki se skill set lan, ou te mèt te gen tout konpetans ki genyen, si w malad, ou pa ka vrèman pwofite, ou pa ka deplwaye konpetans sa yo. Se menm jan pou tool set. Lè w malad, ou pa gen anyen vrèman ki enterese w anvan ke sante an. Sante an, li vrèman trè enpòtan. E ou gen de bagay ke w kapab fè. Pa gen anyen ki pa mande yon ti efò, pa gen anyen ke w pa ka devlope. Ou kapab devlope sante w. Fòk ou veye konbyen kolestewòl w ap pran. Lè w achte ti kenn yo sitou, moun ki renmen bwè kenn yo, ou ka fè yon koudèy at least. Gade valè nitrisyonèl lan, gade pou w wè konbyen kolestewòl, konbyen sik. Ou ka di non men sa a mezanmi li gen twòp sik, ban m pran yon bagay ki gen yon ti, ki gen pi piti kantite sik. Ou ka di ban m pran youn ki gen mwens kolestewòl. Ou kapab fè sa. Donk, se pa ou menm ki kapab, ki gen tout monopòl lan nan men w pou bay tèt ou yon plèn sante, nou konsyan de sa, men ou genyen wòl pa w pou jwe, ou gen patisipasyon pa w pou jwe. Dayè, Bondye menm mande w pou pran swen kò a. Donk sa a, se klè, ou kapab pran swen kò w, ou kapab devlope fizik lan, e li trè enpòtan, li an paralèl avèk tout lòt 3 kategori ki genyen nan devlopman pèsonèl lan. Fòk ou fè ti egzèsis, fòk ou mete tan pafwa pou al mache, pou al fè yon ti kouri. E pa di ke, a, m mache lè m al travay, m ap travay deja. Non, fò w fè egzèsis menm, de bagay, de egzèsis ki espesifik pou mis yo, pou kò an, pou li menm, pou l kapab epanouyi l, pou l kapab kontinye devlope, paske kò an bezwen sa. Donk, nou panse ke, an gwo, se sa nou te vle pataje avèk ou nan seri sa a ke nou antame la. Se tout yon seri sou devlopman pèsonèl lan. Donk, nou pwomèt ou de tanzawot w ap gen yon videyo sou devlopman pèsonèl. N ap vini avèk plis bagay, tankou nou kapab vini avèk enpòtans devlopman pèsonèl lan, nou kapab vini avèk rezilta ke w kapab jwenn oubyen w ka kòmanse wè lè ke w ap fè devlopman pèsonèl lan. E nou kòmanse travay tou sou yon lis. Tankou jan w wè n ap ba w egzanp yo la a, men nou vle fè yon videyo annik sèlman ap liste, fè yon lis nèt pou n ap di w dirèkteman klè, men tout sa ke w kapab devlope e montre w ki enpòtans ke sa ka genyen pou devlope tout aspè sa yo nan ou. Ou kapab sezi wè ke w bezwen devlope yon seri de bagay lakay ou. Pa egzanp, si w di yon moun ou bezwen devlope jan w panse, sa fè pa sa tonbe nan kategori mindset lan. Sitou nan kesyon panse pozitif e negatif lan. Wè sa m di w? Pou w di non, mwen menm m p ap adopte panse negatif yo, m bezwen bagay ki pozitif. Ou pa ka sèlman rete negatif lè w vin gen yon konpòtman toksik, la ou vrèman pa ka devlope nan may ou, paske tout bagay negatif pou ou. E pafwa ou pa menm rann ou kont menm. Donk sa a li vrèman trè enpòtan. Epi w ap wè w ap kapab kite yon mantalite de viktim, yon mantalite de plenyen tout tan, yon mantalite de lach, ou wè sa m di w, ou pa vle afwonte anyen, ou pa vle challenge tèt ou nan anyen, ou pa devlope tèt ou, ou pa devlope tèt ou. E nou ba w garanti, lè ke ou chanje fizi ou depòl, ou kòmanse pratike devlopman pèsonèl lan, w ap kapab wè anpil chanjman, e se ou menm e ou menm sèl ki kapab jwi tout benefis yo. Donk nou di w mèsi pou atansyon w, mèsi a tout moun, se te yon plezi pou nou te pataje ti moman sa ansanm. N ap wè pwochènman nan yon lòt videyo si Bondye vle. E antretan nou di w kenbe fèm, rete djanm epi kontinye analize pou wè.